Mesye yo, m ap salye tout ti mesye ki sou fowòm yo. Sa fè m plezi wi mesye ke m tande nou. M wè nèg k ap montre foto pitit gason yo, pitit fi yo. Monchè sa fè m plezi wi mesye. Non mwen se Mister Income Tax 10 000 dola. Mister Income Tax 10 000 dola. Ou wè lè w vin antre lan ofis mwen, antre w antre lan ofis mwen ou gentan fè 10 000 dola. 10 000 dola cash! 10 000 dola Mister Income Tax. Mesye, mwen fè income tax kote ke si w avèk manman pitit ou, ou gen 2 pitit, 3 pitit, chak grenn timoun ou gen ou fè kòb sou yo, e avèk sa tou, nèg yo tou, mesye, si fanm nan pa avè w ankò, nèg fanm nan kite w, ou ka toujou fè kòb sou fanm nan. Ou ka toujou fè kòb sou pitit fanm nan. Se machin yo rele m Mister Income Tax 10 000 dola. Lè fini tou mesye, m ap salye tout nèg ki sou fowòm nan la. Non mwen se Mister Income Tax 10 000 dola. Kote ke chak kalòt ou bay fanm nan, ou fè kòb sou li, gouvènman an peye w. E lè fini tou mesye, mesye ki gen madanm yo ki konn ap cheat sou yo, si madanm nan ou bare madanm nan yon lòt nèg, ou ka fè kòb sou nèg sa, ou ka fè kòb sou madanm ou tou. Ou konprann? So mesye, 10 000 dola, mesye Income Tax 10 000 dola, aswè a la mesye, sa fè m plezi la pou m moute sou fowòm nan la, pou m pwomote biznis lan, paske semèn sa a, nou kòmanse jwenn anpil kliyan, nèg ki te kenbe madanm yo avèk lòt nèg, y ap fè kòb. Depi w te madanm ou te kenbe w avèk bòn lakay la, w ap fè kòb. Si madanm ou te kenbe w avèk yon ti zèl rat, kankou jan Woody Woodboy di, dam nan se yon zèl rat, w ap fè lajan. Mesye, income tax 10 000 dola, anben monchè sa fè m plezi la, pou mwen vin fè sou fowòm nan la, pou m vin eklate sa. Mesye, chak bagay ou kenbe madanm ou ap fè, e w ap fè 10 000 dola. E sa k pi rèd la, menm lè ou pral nan sa ou konnen m konnen an, ou pral an fonksyon a madanm ou, chak kout pwent ou bay, ou fè lajan. Monchè, non mwen se Mister Income Tax 10 000 dola, ou fè lajan pou chak kout pwent ou ap bay ba madanm ou lè w ap fonksyone avè l. Se sa l ye mesye, non mwen se Mister Income Tax 10 000 dola, fè m konnen si w ap bezwen sèvis mwen, paske depi w vin nan biwo m, ou fè lajan.